Kòman m ap kouri, kriminèl o. Kòman m ap kouri, kriminèl o. Kòman m ap kriminèl o. Kouri, kriminèl o. Kòman m ap Granmoun timoun nan e priye l ap priye, mwen nan eta sa, m pa vle l mouri, m vin la. Se kòb mwen m ap depanse pou m ede l, se yon èd m ap bay. Sè Makila sa, sè Makila sa yon pwoblèm wi. Kwayans li. Kwayans li k ap mete kap nan yon kote pou l mete l la. Depi twal pou dlo, m pa konnen. Nenpòt jan sa ye, fò m fè l. M pa konnen. Patati patata, e pa pitit pa m nan. Hey, pitit pa m nan se nan Jezi pou l geri. M ap trete w la, m ap ba w je a yo pou 50 mil dola ameriken. Ban m montre w ti sa m pral fè la. Kòman w pa konnen fòs betiz sa? Sa k pase gason? Ki moun ou bezwen isi? Antre la chita. Konsèy, kijan pou n konpòte nou lè nou rive, paske Bondye toujou bezwen nou. Depi n vin jwenn li, l ap toujou resevwa nou ak kè ouvè. Kouche, yo vin lakay mwen, vin lwen, ban m kòb, malgre m pa ka wè kòb la, lè m wè m vini, m ap ba li. Aprè sa l te di yn fi ap pran X o pliryèl. Epi l te. Ti pitit la konsa. Demen si Dye vle m ap vin chèche ti pitit la mwen menm pou m fè sa m konnen an. Poukisa w pa repanti? Poukisa w pa di w. Kote m gen kay mache sou isit, dezoule nou pa konprann travay. Mwen menm ti sòlda lè m gen 100, lè m gen 20 dola, 20 dola, 10 dola manje, 10 dola gason sou mwen. Apa bon timoun 2000 yo se pwoblèm yo ye vre men timoun 2000 sa yo bay plezi tou wi bòs la. Allo? Wi. Wi. M ap tann ou madanm, m ap tann ou, m ap tann ou. Ebyen ok, ok. Mezanmi! Jezi di yon mo pou mwen non Seyè. Jezi di yon mo pou pitit mwen an non papa. Ooh Bondye papa Bondye di yon mo pou mwen non Seyè di yon mo pou mwen papa. Wi wi antre. Ou pa ka kraze kò konsa. Mezanmi ti sa m pa wè pitit mwen an. Konsole, konsole, konsole. M dakò avè w, m dakò avè w. Mete l kouche nan kabann nan. Vini, m pa wè kote l ale, ti sòlda pa la. Ebyen, li gendwa wè, li gendwa wè li sòti. Li pa wè, mezanmi ti sòlda pa la, ti sòlda nan lari nan dèyè tèren. Poze w, poze w, poze w, poze w. M vini, m pa konn ki moun, m rele Betty, m pa jwenn li. M rele Betty tou, m pa jwenn Betty tou. M pa jwenn li. Betty, Betty, M konnen, m pa bezwen chèche, n ap fè sa, n ap fè sa. Men fò poze w tou, w ap poze w manman, poze w, poze w, w ap pèdi pi. Betty te di m konsa, Betty vin la, l ap pale avè m, li di m konsa, l ap vin pran timoun nan pou l al ka avè l oubyen ka ougan, m di l non! Se Jezi k pou geri pitit mwen an mwen. Betty? Wi. Ou kwè Betty ta fè bagay konsa? M pa kwè Betty vini paske si Betty t ap vini, li t ap tann mwen la pou l vini. Oubyen l t ap di w sa tou? Mezanmi m pa konnen. Kòm ou te di l pa al avè l. M pa konnen, m rele Betty, m pa jwenn Betty tou. M rele l, m pa jwenn li, kòm se li menm ki te fè m pwomès, m panse se te li menm ki ka fè l. M rele l, m pa jwenn li. Konsole, konsole w manman. Ah, manman boul. Ou tande yon moun nan pòt la wi? Wi, antre moun nan, antre. Antre non. Ooh, yon sèl pitit mwen an, yon sèl pitit mwen an, yon sèl pitit mwen an. Oh, Betty? Wi! Pitit mwen an! Woy! Mezanmi! Kòman bagay ye? Kòman sante a ye? Nou la frè m, nou la n ap swiv. Kòman w konnen nou la? Kòman fanmi lan ye? Api yo la non frè m, ou pa bezwen pè non. Ok, ok. Kòman fanmi lan ye menm? Sa w regle? Tout moun byen, e bò kote pa w? Tout bagay anfòm? Tout bagay byen, ou konnen. Monchè, m te kontan wè w anpil wi. Oh, monchè, m pa ta ka pa al bay legliz la vizit la monchè. Ah, m te kontan wè w anpil paske nou te sòf prezans legliz lan. Lè nou te rankontre a, nou t ap pale sou sa. Bon, m panse w pa t ap vini. Non, m pa ka pa vini monchè frè Damas. M te gentan di w m ap vini. M pa ka bay manti ankò. Ok, monchè, m vrèman kontan sa. E ou fè m santi w se yon nèg ki gen kwayans nan Bondye. Paske depi w wè Bondye fè yon mèvèy nan lavi w, ou toujou rete lakay Bondye, ou toujou pèsevere, ou toujou ap priye Bondye, Bondye ap ba w elan de jou an jou. Se sa l ye. Se sa k fè m pa ka bay manti, ou wè dimanch m ap fè tout sa k posib pou m vin legliz la. Ok, paske depi w nan Bondye, ou pa ka fè bak, e avan pou fè. E lè Bondye fè yon mèvèy nan lavi w, ou pa, ou wè sa l ba ou nan kòmansman, ou pa konn kisa l rezève dèyè pou ou. E se youn nan rezon ki fè nou toujou ankouraje tout moun ki legliz, tout moun ki vin legliz lan, tout moun k ap mache nan pati gwoup pa nou an, tout moun ki nan priyè nou yo, tout moun ki legliz avè nou, e sitou Sè Makila se youn nan moun ki jalouz nan sans sa a. Depi w wè li priye pou ou, Bondye debloke w, li wè w pa pase legliz la, li toujou ap plenyen de sa. Li toujou ap plenyen, m pa wè frè entèl, m pa wè sè entèl, li toujou ap plenyen de sa. Se youn nan rezon k fè lè w vizite nou, nou kontan anpil. Ou konnen nou toujou vini la, men nou vire fas la paske nou fè plizyè pakou la. Se premye fwa nou vire nan zòn sa la. Bon, nou pral fè yon ti chita pou nou pale de vi nou, de tout sa k ap pase. Ok, bebe. Ok, chérie. Ay. Yeah, baby. Mwen toujou vle envite w pou nou chita yon kote pou nou pale. Jodi a se yon gran jou pou mwen menm avè w pou nou chita pale. Gen plizyè bagay nou ka pale ant mwen menm avè w. E kòman w santi w cheri? Paske pou mwen menm, m wè lavi a bèl devan m. E pou ou? Ki fè w tris konsa? Paske mwen menm, mwen pa tris, kè m kontan toulèjou. Chak jou kè m kontan. Paske mwen santi m ap viv, mwen ere. E ou menm, sa w gen ki fè w tris konsa la? Tout bagay anfòm, tout bagay byen, tout bagay byen mache, n ap kenbe men pou wè. Ok, ok, m kontan sa, m kontan sa. Sa ou pran nouvèl sè Makila, lòt moun yo, kòman yo ye? Monchè, sè Makila anfòm, li anfòm, men, ou konnen, li gen yon ti pitit ki pa pòte l twò byen. Wi, an palan de sa, a mwen m wè ti pitit sè Makila, wi, malad byen mal, men m wè, m tande l pa wè, m pa ka konprann bagay sa, pou jan sè Makila kwè nan Bondye. Monchè frè Brunel ban m di w byen, e nan lavi, depi w fè twòp moun konfyans, w ap pase pa leprèv. E sitou sè Makila se youn nan moun ki tèlman ap fè mirak nan Bondye, k ap fè mèvèy, li gen anpil rayiman. Sè Makila gen anpil rayiman, li gen anpil moun ki pote jalouzi pou mèvèy, pou mirak l ap fè nan Bondye. E alò, moun yo gon bagay yo pa konprann, Bondye sèvi a moun li vle. Bondye chwazi moun li vle pou fè travay li. Se youn nan rezon ki fè sè Makila pèsekite anpil, men li toujou kenbe fèm nan Bondye, li pa janm fè bak, li pa janm relache paske se yon moun ki kwè nan Bondye. Ti pitit la ou wè ki malad nan zye an, Se nan fè moun twòp konfyans, nan alèz a twòp moun, ki pèmèt ti pitit la malad nan zye, men nan zye a. Men, nou tèlman gen kwayans, nou tèlman konn kisa Bondye ka fè, nou pa enkyete, nou pa gen pwoblèm a sa. Trè pwochènman ou gen pou w wè m oubyen w wè sè Makila, ou ka wè nenpòt nan lòt sèvant yo, epi w ap mande pou demwazèl la, y ap di w li trè byen. Bon m pa wè sa pou m di la non. Mezanmi fi a fose sou mwen wi. Pou fè kalite byen sa pou yon moun la on Jezi, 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 Jezi. E pou Jezi te fè l wè. E Jezi ki fè l wè. Kote Jezi sa? Genlè pa fò kot al kay manman w alò papa. Li bon wi. E vre? Pou konbyen kòb li te l ankò? 30 mil. Kriye. Fò w tande l ou pa gen lafwa. Ou pa gen lafwa w. Dat m tande w ap priye chak jou Jezi, Jezi, Jezi. Poukisa se mwen Seyè, poukisa se mwen Bondye. Enben, enben Makoul, genlè ap mennen w kay manman w lespwa. Konpoze, konpoze konpoze. Ay la gen solisyon. Jezi pou nou pete, e mennen l lakay li, li wè. Kelly, ki bò w te ale? Ki bò w te ale? A fout. Sa w gen pou fè? Swa w priye plis, oubyen sa w fè? Lajan pou l ban mwen, demele pou l ban m lajan. Lajan pa m pa pral nan manbo. E pa pa w la non, e pa lajan pa w la Makoul. E lajan pa l la k ale kote w ap remèt la. Sa se menm pa t voye l mwen. Oh Makoul pa ka pale konsa. Jezi pa m nan. Jezi sa m genyen an. E m ap toujou genyen l lan. Li p ap kite m Men e pa Jezi k fè l wè non. Pa Jezi k fè l wè la non. Sa se sa nou di. Nou gen dwa di sa nou vle. Depi dènyèman la, m t al wè zanmi m nan k rele Kelly, m wè Kelly malad nan zye l, zye l pete. Men manman l se moun legliz li ye, m konnen manman l kwè nan Bondye. M t al wè l ansanm avèk Matou, epi lè jan m wè Kelly ye a, Kelly pa bon ditou, ditou, ditou. Fason m wè manman ap pale a tou, manman di l kwè nan Bondye, li kwè pitit li ap geri. Men pou mwen menm, pou jan m wè l ye a, m pa kwè l ap geri. Bon! Se de bagay ki gen nan vi a. Swa w kwè nan Bondye, ou kwè nan dyab la. Si Kelly gen bagay mistik, se mistik ki pou trete l. Si manman l kwè nan Bondye, menm si l gen bagay mistik, depi manman l gen lafwa, l gen lafwa l ka trete. Men si manman l pa gen lafwa vre, tout bon vre, se dyab la k pou trete l. Se sa m konnen. Sa bon. Men, an palan de sa, frè m, m tande yon bagay, m pa konn si se vre, fò m mande w, paske w plis kole avèk moun yo, ou ka ban mwen ti enfòmasyon de sa. M tande Makita gen yon sè zanmi l ki vin te pran pitit la pou l al nan jèn. Lè yo panse se lan jèn li pral avèl se ka divinò m tande l avèl. M pa konnen èske vre. Monchè, m ap di w byen, bagay ti pitit Sè Makila sa a w ap tande a, se yon bagay ki etone tout moun. Ti pitit la se yon ti pitit ki vrèman pa tande. E li plis kwè nan zanmi ke l kwè nan manman l. Lè zanmi yo vini, Fò w konn sa byen, gen anpil moun ou wè ki legliz k ap leve men k ap di alelouya, li pa kretyen, li pa kretyèn. Ou konnen fòk nou gen dyab anpami nou. Ebyen se nan kou sa ti pitit sè Makila pran. Pafwa, lè zanmi yo vini nan revèy yo, yo vini nan sèvis de priyè yo, ou ka panse se kretyen kretyèn yo ye. Ou fè yo konfyans a pitit ou, yo pa kretyen, yo pa kretyèn. Se moun ki vin pran priyè, oubyen yo vin tande, men yo pa met an pratik. Se sa ki vin pase. Jezi ki geri Kelly. Gras a Dye. Konbyen kòb ou depanse? 30 mil dola. Siye m siye, yo ban m siye pou m pote 30 mil dola. An, w al siye nan bagay ka ougan? Bagay sa gen danje ladan wi. Si w pa pote kòb la ale, w ap mouri tande. Lè l ap ban m kòb la, l ap degaje pou l ban m kòb la, pou l ap ban m kòb la wi. Si Betty mouri, w ap jwenn avè m wi. M ap pèdi sa m bay li, sa m ap bay li, vòlè pou l ap bay li. Nou konn sa k pase? Nou pa konnen non. Retounen je pitit mwen avèl. Ou engra. Bondye ap Sè levanjil sa ou engra. Bondye pa moun nan pa konn fè travay li pou lajan. Bondye lèl geri l geri nèt. Bondye pam nan pap kite m wè. E mwen menm lajan m pa pral nan bagay sa. Tounen tounen je pitit mwen avèl. Tounen je pitit mwen avèl. Lajan wap pale m nan. Mwen menm lajan wap pale m nan. M pa konn bagay sa. E m pap janm konnen. Lajan non. Lajan pam pap touche a men moun sa yo. Gen bagay dyab la ka fè, men Bondye ka fè tout bagay. Paske lè w ap sèvi Bondye, ou sipoze sèvi Bondye pwòp. Ou sipoze gen lafwa. Men imedyatman ou pa gen lafwa, w ap priye Bondye, pitit ou malad, li p ap geri. Ou konprann? Si Bondye la pou l geri tout moun ki malad, men fò w gen lafwa. Men dyab la la. Si w pa gen lafwa, e lan dyab la pou w ale. Epi, imajine w, tout timoun yo ap mande pou li, sa vrèman domine m, yo ap mande kot kè li. Mwen pa ka rakonte sa k rive a. Tèlman bagay la domine m. Menm manje m pa ka manje. Mwen wè sa sou vizaj ou depi lè m ap gade w, m ap mache avè w, m ap pale avè w, m wè w tris. Men pa bliye, ou pa ka kite bagay Kelly a pote w nèt ale. Li se zanmi w, men fò w jere vi w tou. Mwen konnen baby, men fò pa bliye e nou tou le 3, se te 3 sè nou te ye. W ap bay kòb la mabouy? Ki kòb? Oh, kòb yo tande pitit ou a? 30 000 dola. 30 000 dola pou kisa? Pou tretman pitit ou a. Lajan pa m. Lajan pa m, lajan pa m p ap touche men moun sa yo. Men manman w pa renmen l? M pa renmen w. Li pa ou pa renmen l vre. Ou pa renmen l vre. Nou menm ki renmen l. Li pa, wi, Betty k renmen l. Fè sa n vle a pitit mwen. Betty k renmen l. Fè sa n vle a pitit mwen, ok. Bon mwen menm m p ap bay lajan, ok. M p ap bay lajan. Kòm nou fè l wè, fè l. Zanmi m nan toujou ap priye Bondye kilè pou l jwenn yon zanmi sou wout li pou l gade pou li. Men e sa m t ap di w la. Paske zanmi w, se manman l ki kwè. E zanmi w lan pa kwè. Zanmi w lan se moun ki renmen plezi. Menm jan avè w, menm jan avè m. Si zanmi w lan pa kwè lan Bondye, se manman l sèlman ki kwè, l ap mal pou geri. Se lan dyab la pou yo al avè l. Ou konprann? Manman l gen dwa priye, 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 priye Bondye. Gon bagay ki di lan Bib la, salut est personnel. Si tout fwa l ap priye, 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 manman ap priye, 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 li menm li pa kwè lan Bondye, lan plezi l kwè, l ap difisil pou l geri. Kè w pa kontan, mwen wè w tris akoz de zanmi w lan ou pwòch avè l anpil. Men ou konnen abitid depi nou rive la, nou toujou bwè. Kisa w ap bwè? Non baby, ou pa bezwen enkyete w paske m pa santi m byen, bagay la vrèman domine m. Yon lòt lè n a bwè. Ok. Men mwen menm, depi zanmi w lan gen pwoblèm, ou gen pwoblèm tou. Mwen menm mwen gen pwoblèm tou paske nou tout se yon sèl. Paske zanmi w se zanmi m. Paske nou soude ansanm. Paske vi a, se konsa l ye. Pou ki rezon? Si ou gen yon zanmi w ki pwòch avè w, li malad, se ou k malad, mwen menm se mwen k malad tou. Men sa m ta swete. Fè sa n vle avè l, ok. Bon mwen menm m pap bay lajan, ok. M pap bay lajan, kòm nou fè l wè, fè l wè nèt. Nan mèt mwen je pitit mwen tou avè l, pou gade si Bondye pap geri l ban mwen. Bondye pa m nan m ap sèvi a, Bondye m ap rele a, Bondye pa m nan se li ki pou delivre m nan men chita, chita. Non, m pa ka chita nan men l. Swete pou zanmi w lan fè mye, pou tout bagay mache byen pou li. Nou prale? Ok. Ay, ok, baby. Ok. Bye. Bon, baby, m ta swete pou zanmi w lan geri, pou Bondye lavi a ba l fòs, ba l kouraj pou l wè. Baby, e wè w pa wè ti pitit lan wi. Ti pitit la de je l, men nou wè l pa ka wè non. Bondye ap fè l wè. L ap ouvè pòt lan, se takte l ap takte wi, pou l ouvè pòt lan. Oh, ou konnen. Bondye ka fè tout bagay, pa gen anyen Bondye pa ka fè. Depi w kwè ladan sèlman, oubyen si se dyab la, se lan dyab la pou yo mennen l. Epi tout bagay ap mache nòmalman. Ok. Dat pou ou priye w Bondye maten, midi, lè solèy kouche, je timoun ou pa wè, kounye a li rann ou sèvis, li fè w byen pou ou. Olye pou di l mèsi, e plonje w plonje sou li pou bat li. Non, sèvis sa m pa renmen l. E wè depi Bondye pap kontan nan sèvis sa. Depi moun pa sansib pou pitit li, moun sa pa konn pou Bondye pa m nan pap kontan nan sèvis sa. N ap rele tonton Chèlin pou ede nou.